la pou n ap tande w rakonte n istwa Tabou. Tabou, se tabou. Rakonte istwa. Yo toujou di lanmou se pi bèl santiman ki egziste sou latè. Gen anpil moun ki fè bèl eksperyans sa, ki viv lanmou. Men genyen de moun lè ou pale yo de lanmou, se kòmsi ou te bay yo yon kalòt jimo. Lanmou bèl se vre, men gen de moun, lanmou se tankou yon kado anpwazonnen pou yo. Jodi a, m genyen yon bèl fanm avè m, ki se Emeline. Byenveni sou plato Tabou Emeline. M kontan e onore resevwa w. Mèsi Leo. Nou kontan ansanm avèk nou sou Tabou pou nou pale tout sa ki gen rapò avèk lanmou, pou pale montre tout moun kòman sa te pase e di yo kòman istwa mwen menm an fwaye te rive pote chòk e konsa tou m rive geri. Emeline, rakonte nou istwa w. Istwa pa m nan, yon moun ka twouve li yon ti jan dwòl, men souvan fwa se sa anpil moun ap pase nan sosyete pa nou an. Ke nou gen anpil moun ki inyore yo, poutan se verite yo ye. Mwen menm nan istwa pa m nan, m pa t janm gen moun ki te janm kwè m. Jiskaske te vin gen, ka te vin anpire, epi se lè sa a gen moun k ap di, o, se tout istwa sa a madanm sa a t ap pase, men m te gentan viktim. Kijan sa te kòmanse? Dizon, lè nou te nan renmen. Ki jan de moun mesye sa te ye? Sa te kòmanse, m ka di trè byen. E, paske se yon pèsonaj m te rankontre sou katye kay mwen. Mwen te fin gradye. Epi mwen rantre an pwovens, m ale travay. Epi lè m rive, m wè gen yon pèsonaj, m aksèpte kòmsi kolabore ansanm avèk li, eta sante li pa t nòmal. Aprè yon sètèn tan, epi m jwenn se, li gen 2 pitit gason. Yo tèlman wè jan m ap viv avèk manman an, gen youn nan yo ki vin renmen m. Epi, lè m vin enfòme, li potko marye, li potko te gen timoun. Nou vin kòmsi genyen yon relasyon familyal. Nou vin pa tankou zanmi ankò. Nou fè relasyon an vin, nou familyarize. Paran m, paran yo, epi nou la. Sa vin rive mwen menm, nou ansanm, nou renmen. Epi, se li menm ki te vin mande paran m. Ale lakay paran m, li di moun li ye a, li pa ka pa marye, li pa ka pa sesi pa sela. Epi paran m di, paran m pa t dakò. Yo di paske, pa dakò a, pa paske yo pa dakò pou nou viv non, yo di yo pa te panse si se sa li t ap vin di bonè konsa. Yo te di fò nou pran ti tan, bagay, epi paran m tou di pa t konnen si se sa. Epi nou aksèpte, mwen menm, ansanm avè l, nou di se nou menm k ap marye paske nou deja responsab, nou ap travay, nou di an nou frape, nou marye. Nou fin marye, epi m te marye ansent. M te vin ansent, nou marye, m marye ansent. Nan gwosès, m te chouchou nan gwosès. E mesye a ki benyen m, e li menm, tout bagay, m te panse kòmsi gen viv, m t ap viv. Epi, lè m apèy atake nevyèm mwa mwen pou m akouche, gen yon chanjman. Epi nan chanjman sa menm ki te vin rive fèt la, se yon ti bagay, ti bagay paran vin ap gen ti jalouzi, paske mwen menm nou te marye epi nou te fè yon erè, nou rete lakay paran. M te rete kay paran mesye a, paske kay mwen te aletaj, yo te di m yo pa aksèpte pou m monte mach eskalye. Tèlman yo t ap pwoteje m. Mari m menm fè m kite travay. Paske yo t ap pwoteje m, y ap pwoteje bebe a, e m pa ka nan soukous travay sa bagay. M te demisyone nan travay mwen, epi pou nou avanse. Nevyèm mwa a, m konn ap sòti, m ap prale nan mache, m ap kriye. M pran pòz se byen m pa byen, pou moun pa konprann si se kriye, pou yo vide dlo sou mwen, pou yo pa wè si se kriye m ap kriye. Paske m santi kè m te kòmanse ap fini. Kè m te kòmanse ap fini, m pa ka di paran m sa. Men ki sa ki te pase nan nevyèm mwa a? Ki atitid ke te genyen? Atitid ki te vin genyen Mexico, se te bò kote pa paran te kòmanse ap fè ti jalouzi, epi vin gon ti bagay, pote plent, pote plent kòmsi si l ale travay, lè l vini, gon ti plent k ap pote, kòman jounen an te ye nan kay la, nou te gen biznis nan kay la, kòmsi ti rapò k ap bay de kòman fonksyònman ye. Jan m te konn viv ak manman an, manman an kòmsi vin kòmanse ap, depi ou konnen depi gen ti bagay va et vient ap toujou gen sa. Epi mesye a li menm, li vin sòti, li pa apiye m, li apiye manman an. Men nan sans li toujou di m sa, wi, konnen manman, ou konnen, jèn nou toujou konnen kòman paran ayisyen yo ye. Epi sa vin pote ti neglijans tou, pafwa se manman an ki gen rezon, pafwa. Epi sa vin fè m janbe lakay mwen. Lè m wè sa, m di, bon, m janbe lakay mwen. Epi m janbe lakay mwen, nan janbe lakay la, epi kòmanse ap gen bon ti panik. Ap gen ti panik, ti panik. M vin akouche. Lè m fin akouche, m rele paran m, paran m vin ede m. Paran m vini fè 3 mwa ansanm avèk mwen. Depi m fin akouche, m te fè sezaryèn. Li kòmanse bat mwen sou 3 mwa sezaryèn. Wi, li kòmanse bat mwen sou 3 mwa sezaryèn. Donk, ou potko te fin geri? Non. Bon, plè a te vin ouvri ankò. M fè 3 mwa m ap bay san. Wi. Plè a vin ouvri ankò. M fè 3 mwa m ap bay san. Li bat mwen ansanm ak tout bebe a. Kenbe nan men m. Lè li wè kòmsi m ap rele anmwe, kòmsi m ap epanye bebe a, li pran bebe a, li voye bebe a anndan yon malèt. Paske li te gentan pran malèt la, pran je. Men sa k te pase, se te yon moun, wi, ki te rele li sou telefòn li. Li te mete m alèz, li te di moun nan se èks li. Epi moun nan ekri yon mesaj, m voye je li menm li t ap dòmi, m wè mesaj la. Epi m di, m reveye, m di, oh, m konnen w di moun sa se te èks ou, ou pa nan relasyon ansanm avè l ankò, ki mòd mesaj li ekri w la? Epi li te twouve li fache, li fache epi tou m vin enève, m desann, te gen ti deblozay, bon ti deblozay. Li menm tou, emosyon monte, frape m. M bay san, paran kouri lopital ansanm avèk ti bebe a. M te panse se te tou, ebyen se la penitans mwen t ap kòmanse. Men, kijan moun nan antouraj ou te konprann sa? Non, yo pa t janm konprann sa. Yo te, menm lè premye bat li te bat mwen an, yo te di, li pa moun sa, se yon pwoblèm li gen. Se fè y ap fè. Se yon pwoblèm. E moun nan pa t ap janm rive fè jan de bagay sa yo. Wi. Men ofiramezi m vin konprann, se pa kenn pwoblèm li gen. Pa t gen pwoblèm vrèman, se li menm. Paske i fè, i refè, i refè, i refè, i refè ankò. Men, konbyen tan sa te dire ke ou ap viv eksperyans sa? Oh, sa dire 2 zan. 2 zan. Wi, 2 zan. M sonje dènye fwa nou t ap separe nèt, e li te frape m, li kraze tout bò vizaj mwen. Jous sa m, li frape m ak tout sa k anndan kay la, chodyè, kòmsi gon raj. Epi, poukisa se ak maryaj mwen li te mande m? Li te mande m ak maryaj mwen pou li te fè prè, epi m di non. Jan bagay yo ye la, m pa ka ap bay ou ak maryaj pou fè yon lòt prè ankò, paske nou gen prè ki poko fin peye, nou pa ka ap mete abse sou klou. Abse sou klou yo. Epi enève, li te kouche, epi tou resevwa m. Li te kraze tout vizaj mwen. Manman li te la, manman an te la, e manman an te anndan kay la. Li kenbe bebe a pou li pa vini nan mitan nou. Paske li konnen si bebe a vini nan mitan nou, swa nou menm nou ka pile l, oubyen nou ka gen yon wola, paske l aksepte sa k ap fèt la. Epi, depi lò, nou pran gad. E kijan te fè pou w rann kont ke sitiyasyon sa ou pa ka viv ladan l? Ki jan, paske anpil fwa, medam yo, moun, m pa ka di medam yo, moun ki sibi vyolans, yo pè pale paske yo wont, yo pè sa sosyete an ta pral di. Ki jan sa te rive ou di non, ou di se dènye fwa, fò m kite sitiyasyon sa? Aprè anpil baton, anpil kou, pafwa, m pa vle paran m konnen. Li konn bat mwen, m pa vle paran m konnen. Gen pafwa li fin bat mwen, m tèlman grav, li p ap ka, li p ap gen tan pou li pran swen m. Se manman m li rele menm, li di manman m li bat mwen, pou manman m vin pran swen m. Wi, lè manman m di poukisa w konnen li pa bon w fè, li di li pa konnen, li menm li pa konn kòman sa fè fèt, li toujou fè pridans, li pa fè sa, men sa toujou ap arive, arive repwodui. Donk, li frape w. Wi. Li blese w. Wi. Li rele manman w pou di manman w ke li bat ou, vin pran swen w. Sesi sa te toujou fè manman m mal anpil, anpil, anpil. Manman m t ap mache, se pa li ki t ap mache. Donk, men, kisa manman w te konn di? Kisa paran w, anviwònman w, fanmi w te konn di? Ki desizyon yo te konn di w pran oubyen kisa yo te konn di w? Non. Le pli souvan nou ap sibi vyolans yo, nou konn pa pale. Pafwa nou konn gen nan nou ki pale, ki gen yon pwòch nou ka pale ansanm avè l. Tankou mwen menm, m te toujou gen manman m, m te konn pale ansanm avè l. Men manman m toujou di m konsa, jan de bagay sa yo, nou p ap kite moun konnen yo. Jan de bagay sa yo, nou p ap kite moun konnen yo. M gen fanmi m ki te ka pale, ki te ka rantre nan dosye a. Nou pa t janm vle kite yo konnen. Wi, nou pa t janm vle kite yo konnen. Yo vin konnen se lè nou kòmanse pran lari. Paske i vin pa ka ret anndan kay ankò. Kounye a la, lè djòl yo kòmanse anndan kay, y ap fini nan lari. Wi. Epi yon fanmi m te kwaze, l ap fann djòl avè m, epi sa kanpe nan lari, epi fanmi m nan ale lakay li di, an, kisa? Se konsa bagay sa ap pase la? Epi fanmi m nan te enève, sa te vin fè yon pakèt pale anpil, epi lòt fanmi vin ap konnen. Epi lè lòt fanmi vin konnen, yo di, dèske nou pa t janm envite yo, yo menm yo p ap rantre, y ap gade nou. Lè yo vin kanpe, y ap gade mwen menm avè manman m. K ap danse nan wonn. K ap danse, vwala. Epi mwen menm avè manman m vre, nou kolabore. Men manman m pa t janm vle antre nan kesyon kòmsi pou m bay vag. Non, li pa t dakò m bay vag. Non, men pou ki rezon manman w pa t dakò bay vag? Manman m pa t dakò bay vag paske paran yo toujou gen mit sa, si ou marye, se marye ou marye, ou pa ka kòmsi rete pou kanpe sa malgre nenpòt bagay. Reziye w rete la, reziye w, se yon pasaj ou ye. Men ki jan ou te fè? Èske w te wè psikològ pou w geri? Ki atitid ou te adopte pou w te ka geri de pase twomatizan sa? Si m sonje, m sonje m te kwaze ansanm avè w nan Alyans. M t ap di w sa, m te ap eksplike w, m t ap di w m gen yon timoun, e m te marye, m pa renmen timoun nan. Wi, se vre. M t ap di w jan m pa renmen timoun nan. E se te apre dènye fwa ak yo fin vin antre sou mwen, m totalman pa vle wè timoun nan. Kòmsi tout sa y fè nan kay la, m pa konnen menm menm, kòmsi se pa te edikasyon parantal kòmsi viv mwen, m te ka fè y mechanste. M sonje vre pandan w di sa, w ap di m ke timoun nan te gen 2 zan, li ap di m pa nan bagay timoun dezòd, se bo baton. M di men li se yon bebe, m sonje. Epi se ou menm ki te pale avè m. Ou menm ki te pale avè m. Epi lè w ap di gon pwoblèm ki fè w pa vle wè timoun nan, Emeline gon pwoblèm, epi m te vin aksèpte rakonte w pwoblèm nan. M te vin aksèpte m rakonte w, epi m di w men sa k pase, men sa k pase. Natirèlman, m tou rayi bebe a. Tabou, se tabou. Rakonte istwa w. Manman m vin ret ansanm avè m. Li voye m lopital.